Men kijan manifestasyon an ye la nan Babalo pou n ta ka la fri sa. Yo, nou konnen ke te gon Ayisyen ki t ap travay konstriksyon ki te mouri, yon mayèt te tire l ansanm anba kout bal, li te mouri nèt, li pa t gentan chape. Anben, yo te di yo t ap manifeste jodi 30, dimanch 30 mas la pou yo mande yo etire tout Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn nan tè a pou yo voye tout Ayisyen Ayiti. Anben, an tèt manifestasyon sa a, li rele Alo Fòkè, nou konnen nou tout k ap viv Sendomeng konn istwa mesye sa ki rele Alo Fòkè a. Se yon Dominiken ki pa vle wè Ayisyen malgre manman n t ap travay Ayiti, li pa vle wè Ayisyen. Anben, se konsa m mete tout imaj la, se konsa manifestasyon an ye nan Frisya. Nou ka gade l la ansanm avè m, tout imaj sa yo se moun yo. Nou konnen ke se sou yon do kay m rete pou m ap pran imaj la paske m pa nan lari a. Nou konnen se yon manifestasyon y ap konbat pou Ayisyen, Ayisyen pa ka nan mitan yo, m pa ka antre nan mitan yo pou m ap pran imaj, men m te vle pran imaj la pou nou gade. M kanpe sou yon do kay m ap rale yo anba pou kijan y ap manifeste. Men yo manifeste diferan ansanm avèk Ayisyen. Lè Ayisyen ap manifeste se boule kay, boule machin, kraze wout, bagay. Yo menm yo te neke pran yon drapo yo kenbe nan men yo, epi yo pran yon bann ti bagay y ap fè bri nan lari a, epi y ap di yo sa k ap basuro, sa vle di basuro, sa vle di se fatra. Tout Ayisyen k ap viv Sendomeng se fatra yo ye. Y ap mande sa k ap tout basuro yo voye nan peyi yo. Se sa tout. Quanto piace, Vittorio. Visualizzazione, quanta tiene ya? El diablo. 1400 y pico. Pero es que ahí, ¿tú la tienes monetizada? No. Te vin gen yon gwo lapli, te vin gen yon lapli nan moman manifestasyon an t ap fèt la. Anben, anpil te ale anba kòlmad, anba kèk kay y ap pare lapli a. Apre lapli a fin pase, yo te kontinye pran lari ankò ap manifeste a. Yo gen yon sèl mo y ap di, saka tout basoul yo, saka tout basoul yo nan peyi a, paske peyi a pa. Men m pa, te gen anpil lapolis e te gen anbilans ki t ap mache, te gen anpil lapolis ki te ansanm avèk yo, ki t ap tout tan y ap fè bri, te gen anpil jounalis. M pral mete yon videyo kote y ap di saka basoul yo, paske yo pa vle wè Ayisyen nan peyi a, yo di yo pa bezwen Ayisyen, yo pa bezwen moun ki nwa nan peyi a. Bèt sa tèlman rasis, m pa konn kisa Ayisyen fè yo, y ap, m pa konn kisa Ayisyen fè yo, ke Ayisyen pa ka viv avèk. E malgre tout sa y ap fè, yo konnen ke yo nesesite Ayisyen. Paske tout vye travay ki genyen ki mal Dominiken p ap fè l yo, se Ayisyen ki fè l. Imajine w, bwote siman, travay nan faktori, tout bagay pen, tout bagay nèt ou konnen ki pi mal Dominiken pa vle fè l, se Ayisyen yo chache fè l nan tout konstriksyon, se Ayisyen. Ou p ap jwenn yon Dominiken k ap ligamèk nan konpayi, se Ayisyen. Malgre tout sa yo konnen Ayisyen ap fè, men yo jis kontinye pa vle wè Ayisyen. Mete videyo sa, si w te renmen wè plis sa k ap pase e talè konsa, abòne ansanm avè m, pataje videyo a, kòmante, like. Si w bezwen konn sa k ap pase talè yo, fè menm bagay la, epi talè m ap lage yon videyo pou m di nou kijan sa te ye, kijan manifestasyon an fini e kisa yo deside fè ansanm avèk Ayisyen yo. Mira cómo están esas mujeres ahí de hermosas. ¿Cuál? Esas son una belleza. Ajá, ajá. Peleando por nuestra patria. Y después de defenderla. Pero ese es mucho. Porque en verdad aquí, en el hoyo, en Fiuta, hay muchos dominicanos cobardes que no se atreven.